Bonjou, bonswa tout moun, sa depan a lè w ap gade videyo a. Se zanmi pa nou an Jini, mwen te retounen jodi avèk yon bèl videyo pou nou. Videyo sa a, mwen pral pale nou kòman mwen fè graten pòmdetè avèk legim. Se trè fasil a fè. Alò, suivez-moi. Pou nou prepare graten pòmdetè a, kòm mwen pa t vle pou videyo a te two long, mwen deja prepare tout sa m ap bezwen yo. Pou nou prepare graten pòmdetè sa, nou ap bezwen yon ti piman. Piman sa yo nou konn li trè byen, se pwavwon. E la mwen genyen onyon. E n ap bezwen osi de lay. N ap bezwen osi de ten, pèsil. N ap bezwen osi de pwav. E piman, sa depan si nou manje piman. E legim mwen t ap pale nou an, se koujèt. Mwen pa konnen si kote nou ye a gen koujèt, men koujèt lan, se sa. E nou ap bezwen de sa. Men si nou pa gen sa, nou gen dwa mete krèm frèch. E n ap bezwen du lait. E nou ap bezwen de emmental. Se fwomaj rache. E n ap bezwen osi de pòmdetè. E kòm vyann, nou ap bezwen de steak haché. Steak haché a, mwen menm mwen deja prepare l. E se nan steak haché a, nou pral mete tout epis sa yo m t ap di nou an, lay. E nou ap mete osi yon ti ten. Yon ti ten a pèsi. E n ap bezwen osi de yon ti piman, pa bokou, pou l pa two pike, si toutfwa nou pa renmen piman. Nou ap melanje tout epis sa yo mwen sot di nou an, pou nou ka bay steak haché a yon bon gou. E nou ap mete osi yon ti magi ki pou fè li trè bon. Paske si w ap prepare yon pla, se si e sèten fò pla ka bon, fòk li delisye pou w ka renmen sa ou prepare a. E pou nou menm ki gen ti cheri nou osi, nou ka prepare ti pla sa osi pou ti cheri nou. Nan steak haché a, mwen tou mete tout epis yo kòm mwen te deja di nou an. Mwen mete piman an, mwen mete onyon an pou mwen byen sizone steak haché a. Paske fòk steak haché a vrèman gen bon gou. Aprè pou ka mete li nan graten pòmdetè la, mwen pwal montre nou kòman mwen ap prepare l la. Kòm preparasyon vyann nan, se tou sa ou mete nan steak haché a, steak haché a ou mete tout epis nan steak haché a pou steak haché a ka trè trè bon. Ou mete ti onyon, tout ti epis mwen sot prezante nou yo. Epi y ap bay steak haché a yon bon gou pou ka mete l aprè nan graten pòmdetè la ke mwen pral prepare a. Se konsa mwen prepare pòmdetè la. Epi w ap bezwen yon bòl kòmsa pou ka enstale pòmdetè la. Lè w fin enstale pòmdetè la, kòm mwen te montre nou talè a, nou mete legim nan. Nou mete legim nan paske pòmdetè se yon fekilan li ye. Lè w ap prepare pòmdetè, li toujou bon pou w melanje sa w ap fè avèk pòmdetè la avèk yon ti legim paske tout sa w ap manje depi w mete legim ladan l, li toujou bon pou w akonpanye sa w ap manje avèk yon ti legim e sinon yon ti fri. La mwen fin enstale legim nan sou pòmdetè la epi mentnan mwen ap enstale vyann nan. Bon, la mwen fin enstale vyann nan sou pòmdetè la, mwen enstale legim nan. La se pwen final la. Epi, an menm tan, mwen ap montre nou osi kòman mwen prepare krèm nan mwen pral mete sou li a. Paske kòm nou te wè talè a, mwen te mete yon ti magi lè m t ap sizone vyann nan. Epi pou Mwen ka sizone osi krèm frèch la mwen pral mete sou li a. Bon, se pa vrèman yon krèm frèch, men se krèm epès. Men nou menm nou ka mete krèm frèch, sa depan krèm nou genyen an. Mwen menm se krèm epès la m genyen, m mete krèm epès la. Nou ajoute yon ti magi. E lan krèm nan osi, nou ap ajoute un peu de lait. Pou ka mete l tou sa. Ou fè sa kòmsa avèk yon frè. Bon, frè, frè, frè pou frete sa. Ou frete l byen frete. Mwen retounen pou m byen sizone l osi, m mete yon ti pèsi, se tou. Sèlman yon ti pèsi li avèk yon ti magi. Mwen mete sou li, ladan l pou m byen sizone l. Epi mwen mete tou sa sou preparasyon mwen te deja fè a. Ok. Ok, tou sa. Epi, lè w fin mete tou sa desi. La, m ap mete fwomaj rape a desi. Se fwomaj rape a. Sa depan, fwomaj la son bagay ki gra li ye. Sa depan si ou vle mete bokou, ou mete bokou. Men mwen menm, kòm mwen pa twò renmen bagay ki gra, mwen mete yon tou pti pe, dakò? Bon, mentnan graten an prè pou li ale o fou. Alò, nou rete branche, m ap mete l nan fou a, epi aprè n ap wè final la. Nou ka kite l nan fou a 20 a 30 minit. Alò, men rezilta graten an. La se graten an, akonpanye yon bon ti salad. Alò, mèsi pou ou menm ki te pran le swen pou gade videyo a. E mwen remèsye ou menm ki te gade li, ki pataje l osi. Pa bliye abòne, ou menm ki poko abòne. E ou menm ki deja abòne osi, mwen remèsye ou. Alò, bon apeti!